Ayiti, Costa Rica sa a. Alò, Sébastien Migné te vrèman anba anpil, anpil, anpil kritik aprè defèt kont Honduras lan, ak rezon, paske misye te fè de chwa bidon, bizar, e ki pa t make sense, ok, ki pa t fè ankenn sans. Lè pa egzanp li te titilarize Derrick Etienne, titilarize Martin Expérience, titilarize Pierrot Nazon, ansanm kont ekip Honduras lan, lakay Honduras, nan yon match ki te pral ekstrèmman fatal pou nou, kote nou te pèdi 3 gòl a 0. Nan match sa a ke misye jwe yè a, se te yon lòt istwa. Ayiti-Costa Rica, victoire d'Haïti 1 a 0. Deja sou 11 lan, misye kanpe 11 lan jan pou l te kanpe ekip la nòmalman. Sètadi ke ou pa gen anyen ou ka repwoche misye sou jan l te kanpe ekip la nan 11 de depar la. Ok? Paske sa ki rive se ke yon antrenè, e patikilyèman nou wè match yo, Nou wè evolisyon ekip sa a depi ane pase 2024, lè l ap bat tout ti piti yo, jiska gwo echèk kont Kiraso a, rive nan Gold Cup la, rive nan dènye faz eliminatwa sa a. Se yon ekip nou wè devlòpman l. E nou plizoumwen konnen ki jwè ki jodi a la merite plas titilè yo. E ekip sa a ke misye kanpe kont fòmasyon Costa Rica yè a, pa gen manti ladan, se ekip la. Ok, pa gen manti ladan, se ekip la. Misye fè Placide nan kan an, Adé e Delcroix. Bon, Delcroix, ou gen dwa toujou di ke se ka Delcroix oubyen Duverne, men bon, Delcroix pa gen pwoblèm tou pa rapò a nivo kote misye ap evolye. Duc Lacroix a goch, Arcus a dwat, se sa l ye. Danley e Leverton anndan teren an, se konsa ekip la jwe. Epi Bellegarde, tankou m ta di w la, yon elektwon lib ki nan yon pozisyon yon ti jan pi avanse. Epi w gen Casimir, depi lè l aksepte vin jwe pou nou an, se definitivman milye ofansif dwat ekip la. A goch ou gen Providence ki se youn nan bèl dekouvèt dènye tan sa yo la anndan seleksyon an. Epi Frandy Pierrot à la pointe de l'attaque. Bon, mentnan, ou ka toujou di tou ke se Pierrot ou Nazon. Li gen dwa Pierrot, li gen dwa Nazon. Sa depan tou de advèsè a, li gen dwa Pierrot e Nazon. Sonje ke te gen yon Pierrot e Nazon ki te bay de trè bon rezilta kont Nikaragwa, e te gen duo Pierrot-Nazon an ki te fè yon trè bon match tou nan dezyèm mitan kont Kosta Rika lè l te fin 3 3. Men, dan lansanb ekip misye kanpe a, ou pa ka repwoche l anyen nan match yè a kont ekip Kosta Rika a. Men, pou mwen se pa sa ki pi enpresyonan oubyen ki pi bon ke misye fè nan match la, men se jesyon match la li menm. Bon, 11 lan trè, trè enpòtan, paske 11 de depa lan se li ki pral jwe pi fò match la. Donk se li, se ladan w pa gen dwa galvode, se ladan w pa gen dwa echwe. Misye byen kanpe 11 li, li jere match la byen tou dans la mesure où dans un premier temps ou yon ekip ayisyèn ki te pran kontwòl jwèt la, li afiche entansyon l paske nou pa t ka vin jwe pou n fè nil. Se yon match nou pa t ka pa genyen. Donk gen yon posti pou genyen lè w vle genyen yon match foutbòl. Ekip la ofansif, ekip la atake. Sa se te yon premye bagay ki te enteresan ke m te twouve e sa te polye jwèt ekip Kosta Rika a. Epi si w vle gade toujou match lan nan aspè jesyon match, se chanjman yo. Premye kote misye chanje se lè l retire Casemir, mwen panse la a misye fè yon trè bon chwa ke l te monte Don Didson nan match lan. Chanjman pòs pou pòs ki kenbe menm achitekti a. Ok. Se sa misye fè. Dezyèm chanjman ke misye pral fè, li vin monte Nazon nan plas Pierrot. La ankò, Frandy Pierrot, si w gade jan match la t ap evolye a, se kanmenm yon ekip ayisyèn ki te kòmanse ap sibi ekip Kosta Rika a e ap sibi atak ekip kostarikèn nan. Li te enpòtan pou te retire yon atakan. Ou te ka monte yon milye de tèren ofansif ki ta pral ba w yon ti kras plis dansite anndan teren an. Men monte Nazon an te fè sans tou e misye pran tan anvan l monte Nazon. Sonje byen, pandan match la ap jwe, gen yon kote misye kenbe Nazon arebò teren an epi misye ap pale a Nazon. M pa konn sa k t ap di, men petèt ke yo 2 a t ap analize sitiyasyon an. Èske se bon moman an pou m monte? Èske se pa bon moman an pou m monte? Mwen twouve ke misye pran tan l anvan ke l finalman di ok, m ap monte Duckens Nazon. E lè l monte Duckens Nazon an, ankò yon fwa, misye kenbe menm architecture de départ ekip la. Li pa chanje ekip la, sa ki te kapab dezoryante jwè yo. Ok? Epi, nan 10 dènye minit yo, misye vin rantre Atis e Lambez nan plas Arcus e Leverton. Ok? Pou m di l respektivman nan plas Leverton e Arcus. E la ankò, ou te bezwen jwè fre. ki pou batay a tout pil chanjman tou ke Costa Rica fè nan match lan. Costa Rica fè plizyè chanjman nan match lan pou l monte jwè fre, pou l eseye dezekilibre nou. E chanjman sa yo donk te bay seleksyon nasyonal lan frechè, e san konte bò Carlens Arcus lan, m ta ka di te kòmanse ap bese, Carlens te jwe yon match bèf tou, ok, e misye sòti dayè avèk yon blesi nan jenou, m espere ke se pa yon bagay ki grav, e m pa kwè l grav, donk la rantre de Lambez. Donk misye jere, m ta ka di, match li byen, ke se swa nan jan l te kanpe ekip la o depa, ke se swa nan chanjman ke l fè yo, ke se swa nan apwòch ekip lan sou jan l te deside atake ekip Costa Rica dans un premier temps, e kijan tou ekip ayisyèn nan deside pwogresivman, timidman, repliye tou, sètadi fè on blòk ba tou. Yo fè l pandan on bòn pati nan dezyèm mitan an, e l mache. Ok? Donk, vwala, e mwen kwè ke on lòt bagay ankò ke misye fè, se ke Pierrot, l pa kite Pierrot jwe tout match lan. Ok, Pierrot, nou te pale de sa anpil, se yon jwè ki te gen yon tan de jeu ekstrèmeman elve pa rapò a efikasite l, pa rapò a, m ta ka di, inefikasite l. Misye te jwe twòp. Ok, se yon jwè ki jwe 86 minit an mwayèn pa match. Mwen panse ke jodi a, pa egzanp, anfèt, nan match yè a, li jwe 74 minit, ranplase pa Duckens Nazon. Voilà donc les bons coups de Sébastien Migné. Lè sa pa bon, nou di l pa bon e nou kritike l jan pou n kritike l. Men mwen kwè tou lè sa bon, enben li enpòtan pou n di l bon e misye fè donk yon trè bon jesyon de match sa a e l pa fè l kont yon ti ekip, li fè l kont Costa Rica e Ayiti bat match lan 1 a 0. Mwen panse ke match sa a, misye byen jere l du début à la fin. E sa eksplike viktwa seleksyon nasyonal lan. E se youn nan rezon viktwa seleksyon nasyonal lan sou fòmasyon Kosta Rika 1 a 0. Match kle, viktwa ekstrèmman enpòtan pou Grenadye yo nan pèspektiv kalifikasyon yo pou Koup di Mond 2026 lan. Sa Migné te fè lòt jou kont Ondiras lan, se te yon bagay ki te bay tèt fè mal, ke pèsonn pa t ka konprann. Petèt ke dan lavi, dèfwa, fò w fè erè pou ou avanse, se nan erè a ou aprann, lè w fè erè a tou, ou tou konnen ke sa ou pa ka refè l ankò, ok. Se domaj ke nou nan yon eliminatwa ki trè kout, e se 6 match pou tout ekip, 6 match la, li pase nan yon bat je, se 3 mwa, 2 match, 2 match, 2 match, 3 mwa, ok, 3 fenèt FIFA, ou pa gen tan pou fè tatonman, e petèt ke ekip sa a